deja pase. Depi legliz la nan batay, sòlda tonbe, mwen ranplase pou mwen defann wayòm Bondye. Lè gen masak sou inosan yo, epi m pa gen dwa nan fou, misyon m se libere kaptif yo, raketè yo ape peze. Lè gen masak sou inosan yo, fo pastè yo ape peze. Misyon m se libere kaptif yo, fo pastè yo ape peze. Misyon m se libere kaptif yo, raketè yo ape souse. Yo, gad, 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 gad gwosè misye, man. Yo! M gen kèk jou m pa wè misye, man. Bon, anpil tan fè. M renmn toujou paske m. Yo, ako gen linèt kounya, man. An mwen. Sa w te kwè, frè? Ah, sa rele, genlè linèt Théodore a, monchè. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Sa se. Li sanble a linèt Théodore a, wi, man. Bon. Si w di se. Kisa, kisa gen, kisa? Oh, gen. Gen ou li? A gen atis la. Gen. Wè, frè nèg la kale nan lari a, wi, man. Yo, si m pa met men sou ou avan. Bon, dimanch si Dye vle, mwen gen pou m al preche. Bon, kisa m te ka di menm? Paske pou jan nou wè moun y ap fè levanjil la deyò a, y ap fè moun yo kwè nan yon pakèt bagay ki se pa reyalite ke Kris li menm li te montre apòt yo e ki sa apòt yo menm yo kite pou nou. Selon Efezyen 2 vèsè 20 an, ki di menm moun lòt nasyon yo, nou se yon kay ke Bondye ap bati sou fondasyon apòt yo ak pwofèt yo. Sa fè m konprann nou pa gen yon lòt levanjil. E sa k anndan m nan, se sa menm li ye. Pa met men sou ou avan. Yo, misye ap kale kòl vre frè. Yo. Ake misye, m pa gen kontwòl nou mesye. Li kraze baz. Oh, misye egal avè w wi, men misye gen menm. Cheve fèt menm jan misye. L ap imite m. Ou tonbe sou ranse ou menm. L ap imite m. Ou tonbe sou ranse. Théodore m rele l. Ey, mesye. Ey, tann n ap kale kò nou la, n ap pran plezi nou la. Ay nou la, misye gwo pastè k ap bay pwoblèm nan zòn nan mesye, m tande menn. Kòman pastè? Pale ak moun konsa menm, gen ladan yo k ap antre lakay moun pou pran tèt medam e ki fèb yo, ki gen konsyans yo chaje anba peche, epi k ap kite tout kalite move lanvi mennen lavi yo. Medam sa yo toujou ap chache konnen, men yo pa janm ka rive konnen verite a. Alò, Jodi a youn nan remak ke nou fè, vi avèk jan sistèm tradisyon sa preche, menm jan m toujou di, levanjil la li an 3 branch la pou le moman, e se yon branch tradisyon, yon branch koutim, e yon branch reyalite. E selon sa ke mwen wè, e selon 1 Korentyen chapitre 3, vèsè 6 a kontinye, apot Pòl di, enben se li Bondye te itilize kòm yon bon enjenyè pou poze fondasyon legliz la. Sa se premye remak mwen fè. Li di son sèl fondasyon gen, pèsonn pa ka poze yon lòt. E lè m gade nan Galat chapitre premye vèsè 6 a kontinye, li di konsa, apa de bòn nouvèl ke. Se sa menm li ye. Se sa m dwe preche, mwen pa ka bay yon lòt, selon Galat premye vèsè 6 la. E dezyèm lèt Jan ale pi lwen pou l di nan vèsè 9 la, Si yon moun pa kenbe sa Kris la te montre nou an, si l al pi lwen, li pa gen Bondye. Sa fè m konprann gen anpil nèg k ap preche, men nèg sa yo, yo pa gen Bondye paske mwen santi ke sa y ap bay la li pa soti nan Bondye. Lè n di moun nan pa gen Bondye a, nou pa di l yon fason pou moun ta mal kwè l, ta panse ke n ap pote yon jijman. Men se atravè de menm ekriti a ke nou va wè ke moun nan li menm li pa gen Bondye. Kisa pou moun nan bay pou nou santi ke li gen Bondye? Se lòske moun nan li antre sou fondasyon an ki se 1 Korentyen 3 vèsè 10 la kontinye a, pèsonn pa ka vin avèk yon lòt levanjil ki se pa sa apòt yo ak pwofèt yo te montre nou an. E lè n ap di lòt levanjil, li ba nou yon imaj avèk legliz primitiv. Legliz primitiv ki te montre nou, selon nou wè, selon Ak 2, vèsè 30. Kòman pastè? Yon pastè kap gade kap joure nèg sanzave, nèg kap mache a cheve nan tèt yo sal. Ki bò l rete? Nèg sa yo delekan yo ye menn. Nan nèg sou katye a la yo baz. Wi menn. On pastè ap fè enben pastè sa enben pastè sa gen pisans pase m baz. Bon mesye, e pa w di m pastè a gen yon pastè kap denonse moun nan zòn nan? E nan zòn nan m pa konnen non. Oh misye di nèg ki gen cheve nan tèt vòlè kap vire do kap kase kay moun wi. Si gen yon lòt moun ki vin avèk yon lòt bòn nouvèl, menm si l ta li, menm si l ta yon zanj, se pou nou di l modi, paske pa gen lòt bòn nouvèl. E lè m gade jodi a, jan levanjil la ap fèt la, l kontrè. Alò m santi jan ke la, apot la ap mande m l ankò, mwen pa ka rete pe bouch mwen san m pa ta denonse sistèm nan. Paske sistèm tradisyon sa a, l tèlman kòwonpi, l tèlman kouvri lemond, anpil moun panse se li menm ki vrè, paske yo gen anpil mwayen, a la manyè de legliz Lawodise, pami lè 7 legliz d'Azi Minè, si yo nan legliz ki. te gen anpil mwayen, yo te gen tout resous ekonomik yo, enben gade, yo te epapiye, yo te vrèman rekoni, yo te vrèman popilè, men lè Kris t ap balanse yo selon balans verite, enben l te rive pou l di ansanm avèk, enben legliz Lawodise, ou pa ni cho, ou pa ni frèt, enben m oblije rejte yo. Enben nan tan m santi gon pakèt pastè Bondye deja rejte, on pakèt legliz deja rejte, paske kèlkeswa legliz ki pa fonksyone selon fondman apot yo, enben se yon legliz ki rejte, paske levanjil la l pa de, menm si tewoloji bay youn, men bòn nouvèl la li la, e selon 1 Korentyen, 1 Korentyen. Vèsè, selon Ak 2 vèsè 38 la, nou wè imaj legliz, ki se legliz primitiv la, e se sa menm ke nou menm nou dwe pratike, nou menm moun lòt nasyon yo. E èske m ka bay yon lòt bagay? Non. Ki imaj legliz la? Yo te konn reyini ansanm, yo te konn viv ansanm, yo te konn reyini pou yo kase pen ansanm, e yo te konn manje ansanm san okenn pretansyon. M pa t janm panse si m manje avèk frè a si l te ka pale m mal. M pa t janm panse si, pa egzanp, frè a gen yon soulye la m pral met nan pye m si l te ka pale m mal. E tandiske jounen jodi a nou wè gen kote yo montre moun yo Piga al lakay moun. Men m ta renmen pou m ta konn ki levanjil levanjil sa ye. Si m pa ka al lakay frè m, selon Kolosyen 3 vèsè 16, li di nou youn dwe aprann nan men lòt. M ap gade nan 1 Korentyen chapitre 3 vèsè 10 lan k ap esplike kòman fondasyon an deja la, pèsòn moun pa gen dwa vin bati yon lòt sou li, e se pou tout moun k ap bati yo veye jan y ap bati. Mesye, pawòl sa bèl wi. Paske lè m ap reflechi, bon, e anben, sa fè m santi pou jan m wè. Se ki? Oh, sèvitè, ou ka antre wi, pòt la ouvè, ou ka antre. Bondye beni w sèvitè, kòman w ye? M ap di tou sa n ap resevwa kòm mesaj jodi a. Depi l pa soti selon liy apot yo, l pa bon. E sa k fè jodi a nou yon legliz la divize. Chak moun ap fè ti pati pa yo, chak legliz gen doktrin pa yo, m ap di nou sa byen, si doktrin nan pa dakò avèk doktrin legliz primitiv la, nan denmon l sòti. Si doktrin nan pa dakò avèk doktrin apot yo, se nan denmon l sòti, paske pa ka gen de bòn nouvèl. Se sa k divize legliz la jodi a. Alò m avèti nou, si nou bezwen fè Bondye plezi, si n bezwen fè volonte Bondye, Si n bezwen reyèlman apatyen legliz nou a Kris, se dakò pran menm doktrin nan, ki se doktrin fondman apot yo, pou ke levanjil la kapab byen fèt. Jodi a w wè nèg la vòlè jan l vle l pastè, nèg la raketè jan l vle l pastè, li gen de twa kat fanmi pastè, li. Kase kay moun wi men. Sa misye ap pale la pa. E mwen banm banm yon ti misye ap jwe a lanmò men. Misye jwe a di tande frè. Non misye ap oh misye ap rele m la li pral di. Map met may sou misye si misye ap vin nan zòn nan se nou menm pou lap denonse men e se nou chèf zòn nan. Monchè ou konnen nèg la ou konnen m toujou ap chèche yon piti men e piti a wè m. Kounya lè map pase kounya piti a di ou menm pastè ap dekri vye konsa menm di yon pastè kap di nou nèg ka cheve vòlè nèg sa yo ye kounya m di piti a ki pastè a ye a misye ban m yon adrès. Kòman levanjil la ye menm sè Victor? Ak Bondye ki bay anfòm monchè se pou rezon sa k m rive la paske levanjil la gon fason lap preche nan moman la gen kèk bagay m pa konprann paske kòm m konn yon legliz lontan gen anpil bagay gen anpil avantaj ou gentan gen anplis mwen pou rezon sa yo di a m pase bò kote w pou m ka konnen kòman kèk bagay ye. Ou ka esplike m yo. Ah ok sè Victor pa gen pwoblèm non ebyen. Pa fè ti chita. Pa fè ti chita. Mèsi wi frè pam. Monchè sè Victor, daprè jan m konprann, levanjil la vrèman selon tradiksyon Lè n ap gade legliz lan jounen jodi an, sa Labib di, se pa sa nou wè ki ap fèt anndan legliz. E nou wè vrèman, se apot, daprè Labib, se apot ki an premye legliz. Epi tou nou wè legliz vrèman. Li vin ye. Tout moun pastè. Yo di lè moun al nan teyoloji, teyoloji pa pleple apot, li pa pleple pwofèt, li pa pleple. Se yon sèl de yo pleple sèl pastè. Paske se pastè yo ka fè rakèt avè l, enben sa w tande a la, tout pastè kounye a tonbe nan rakèt. Alò mè byeneme k ap tande mwen, mwen swete ke nou pran sa an chaj pou n konnen levanjil la, l pa t byen manman, byen papa pèsonn, men l se byen anwo, byen di syèl, legliz pa byen minè pyès moun, men l se byen danwo, kote Kris ban nou l etanke moun lòt nasyon yo, pou n ini etanke yon kò, kote nou dwe gen yon sèl fwa. tout legliz nèt sou latè de gon sèl fwa. Sanzavwa sa, nou p ap sove ansanm. E se sa m ap toujou lanse kòm apèl pou nou tout rejwenn sou sèl doktrin nan pou nou kapab sove ansanm. Aprè sa, nou pa ladan l. Ke Bondye beni nou, m swete ke nou pran leson. Epi tou nou wè legliz vrèman kounye a se pastè ki alatèt k ap koupe rache, k ap fè tout bagay kòmsi yo jis kwense moun yo, epi tou moun yo menm menm yo vin rete kòmsi nan menm sistèm tradiksyon an, sa vle di depi pastè pale se fini, epi tou yo pyès nan yo pa ka kanpe pou revòlte. Lè n ap gade e ki fè nou vin konprann gen tradiksyon nan levanjil la. Nan 1 Korentyen chapitre 3 e le vèsè 10 k ap esplike nou, apot Pòl ap esplike kòman ke Bondye konfye yon travay, l ap travay tankou yon bon enjenyè. Fondasyon an deja la, pèsòn moun pa gen dwa poze yon lòt. Pa egzanp, sèvitè, m ap pran yon ti egzanp trè klè avè w epi m panse w ap ka konprann. Ah, misye bon adrès. Li bon adrès. Mwen menm bezwen konnen byen, chèche bon enfòmasyon pou m ka rive sou pastè a. N ap rive sou li kantmenm. Depi w wè se konsa bagay yo ap demare a. N ap rive sou li. Ah, ou konnen, misye, ou konnen pastè yo nan lari a nèg yo ye. Èske w konn lokal legliz misye? M pa di w misye ban m yon adrès, m ap kontwole pou m wè yo nan zòn. Bagay yo pa ka fèt prese prese. Fò n pran yon ti tan jis pou nou jere sa men. N ap jere sa monchè. Chè gade m pa konnen, ou konnen pastè yo ap preche nan la. Ou konnen m toujou nan zòn nan ap mache, m pa konnen te wè misye wè nou ap pase nan zòn nan. Chè pastè. Men sou katye pa m nan la tou. Katye a ou di mwen se rete men m sou katye a. Ki pisans misye gen pou l ap di yon bagay konsa? Depi se sou baz la misye ap pale m deja konnen misye. L ap pete tèt misye. E sa l te ye frè? Gade si, m pa ba w manti mesye. Ou konnen nou gen bagay, nou gen manch. Nou gen tout bagay nèt menm. Yo, nou gen yon bagay nou manke la tou. E nou pa gen jwen an la tou non. Paske yon pastè pa ka pran sa ansanm avè nou la tou. Ok, preparasyon sa m fè a, se pou dimanch si Bondye vle. Mwen pral konsakre m. Dimanch si Bondye vle m kapab esplike legliz, legliz la tout, sou tout pwen ke nou prepare jodi a. Bon, kounye a, nou pral fè yon repoze pou dimanch si Bondye vle. M panse w ap ka konprann. Si nou gen sa a, pa egzanp, nou te ka konsidere sa kòm yon sò. Se pa sa, sèvitè? Sa vle di, si ou menm se yon bòs ke ou ye, ou konn met blòk, men si ou vini, si m di w, si fondasyon an deja la, sa vle di la ou pa gen jan pou ou pral mete blòk la pa bò isit, sa vle di ou deja gen sòl la la, sa vle di si w pral mete blòk la, w ap mete blòk la dirèkteman sou kote ou, paske fondasyon an deja la, w ap mete l dirèkteman sou sòl la, sa vle di w ap bat pou ni pou l pa twò antre, ni pou l pa twò sòti, sa vle di Pandansetan w gen nivèl ou nan men w, w ap bat pou l ale alali paske fondasyon an deja la. Dirèkteman se sa Labib ap esplike, sa vle di nou vin wè kounye a tout moun yo vin tòde pawòl la, yo vin fè yon pakèt bagay epi ki vin devye lespri moun yo, ki vin fè moun yo konprann bagay la vin yon lòt jan. Men sa vle di pou moun ki gen Bondye andan l lan, selon Jan 14, vèsè premye ki di que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Sa vle di ke lè ou wè bagay sa, moun ki gen Jezi Kris andan l lan, e lè l rive kote Bondye pa ye, l ap santi l kote Bondye pa ye. Epi tou, l ap toujou santi l pa byen lè moun ki pa gen Bondye andan l ap pale, l ap toujou santi ke kòmsi l gon revòlt andan l, paske l ap wè kòmsi gon bagay ki, kòmsi gon divizyon. Men, moun kòmsi ki la pou sove a, sa ka rive. Nou pa di paske moun nan ka legliz. Nou pa ka di paske moun nan poko tande verite a, di l p ap sove. Sa ka rive, poko tande verite a. Jwen, nou p ap manke jwen. An gen jwen men. An paske yo di a m pa tèlman, epi piti a t fin lage pawòl la nan konsa mwen menm. M pa tèlman sou jwen an menm. Men gen jwen monchè, n ap gen jwen. Mwen menm, menm si m pa kout jodi a menm. Yo, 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 banm di nou. Yo, an palan de jwen ankò, mesye, banm di nou. Tout zam yo la. Tout zam yo la nèt monchè. Tout bagay. Tout la, tout la nèt. Nou si yo la mesye? La, bon maten, m apèn ap bay sèvis. Monchè frè pa m, aprè tout sa w fin di m yo la, M vrèman kontan. M pa regrèt ke m te vin kote w la la monchè paske pou jan nèg yo ap pale nan lari a de levanjil la, sa te vrèman bwouye lespri m men vin kote w la la, m gentan kapte an pakèt bagay. Ou gentan fè mwen an pakèt bèl ide la. Antouka frè pa m, se nan lari a m te ye la epi m M te tou pre bò lakay, m di bon, m pa ka pase san m pa antre bò kote frè Jano. Fòk m antre salye l. Antouka frè pa m, m pap rete, m vrèman kontan m te pase kote w. M kontan, m felisite w frè Flakito. E èske ou santi vrèman repons lan koresponn avèk sa ke ou t ap tann? Avèk 100 pou 100 frè pa m, m vrèman satisfè. E m felisite w, tout glwa pou Bondye. Paske nou pa vante tèt nou jis pou nou di ke nou santi nou kontan dèske nou menm nou fè yon frè konprann yon bagay, men nou santi ke nou fyè dèske bon Sentespri Bondye itilize nou jis pou nou te kapab fè yon frè konprann yon bagay. Lòske nou konprann yon bagay, sa vle di semans ki andan m nan m pa santi ke li ta dwe rete pou sèl mwen menm, men m ta dwe pataje ansanm avè w. Ke Bondye beni w sèvitè. Ebyen m swete ke nou kontinye fè ti pale, rete fèm nan levanjil. Soyez frère inébranlable. Ke Bondye beni w. Dakò. Sèvis. Gade, mwen te youn la, li te gen pousyè, m te netwaye l menm. E m chaje pitit menm. Pi pitit nan vant yo la yo. Ebyen, ok, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dayè ou di ou konnen adrès misye. Non, m ap tcheke sa, m ap tcheke sa monchè. Se pa nèg lari a pou nou ye menm. Sa pa pran anpil tan non. Non monchè, pa pran anpil tan. Ya, mwen. Wi. Non, mwen. Misye n pa ye, mwen pa ye mesye. Ya. Bagay sa, bagay sa banm pwoblèm, bagay pastè sa. Oh, cho la bon pwoblèm. Men mesye, m pa ye. Anben ok. Ap tèks ou. M pa ye, m pa ye, m pa ye. Aksepte Jezi, paske lè w gen Jezi, li bon. Si w pa gen Jezi nan moman sa, ou pa nan anyen, frè m, sè m yo. Nou aksepte Jezi. Asepte Jezi, san Jezi ou pa Frèm, zanmi pam, Bondye beni w. Ou anfòm? Bon, m pa konnen si ou asepte Jezi deja. Non, m poko fè non. Jezi gen pou l pull up. M pa konn si w konn si Jezi ap pull up. Men kilè menm Jezi ap Si w pa gen Jezi baz, ou te mèt met pantalon w, jan w met pantalon w la. Gade, si w pa gen Jezi, ou pa lan anyen. Kilè Jezi ap pull up la menm? Bon, Jezi ap pull up, kòm m te ka di w, nan legliz pa m nan menm Jezi gen pou l pull up. Monchè, ou prale lan riyèl, lan riyèl anba, riyèl nimewo efase, w ap jwenn li. Asèpte Jezi frè m. Pastè. Sèvitè Bondye. Bondye beni w wi. Mèsi m resevwa li byen. Monchè pastè e sa m pase vin di w la a pa kote mesay ou t ap preche a la m santi m beni nan mesay la. Tout glwa pou Bondye. Men an menm tan tou m ap tou di w sa. Ou wè si w pa asèpte l frè m li pap bon pou ou non. Non sèl bagay anvan m kwè Jezi a m ta bezwen konn kilè Jezi ap vini. Bon. E m pa janm jwenn yon moun ki ban m enfòmasyon sa. Jezi te di lan pawòl li, l ap vini tankou yon vòlè. Misye twò santi bon, l pa vòlè. Lan mwa yo, l ap li gen pou l vini. Ah bon ok, mèsi pastè. Ebyen ok. M panse m m Ou pa ban m ofrann non. Ofrann? Men, si m ap ba w levanjil, m panse w te ka beni pòch mwen. E Bib la di, bay moun sa w genyen, pataje avèk moun. Tankou kounye a, telefòn nan, si m gen nan men m kounye a, m ka ba ou l. Oh, si w gen de telefòn, frè m, ou te ka ban mwen l. Monchè, gade, Jezi sere l pou ou, tande. Anben oke, frè m. Pastè w ap mande moun lajan. Bondye beni w. Jezi gen pou l pull up. Ou wè mesaj sa w t ap preche a, m kapab di w, prepare w, paske mesaj sa w ap preche a la, ou konnen mesaj sa a, depi l pran lari a, gen anpil moun ki pral leve kont ou, m kapab di w sa, Prepare w paske nèg yo ap leve kont ou kanmenm wi. Ebyen sèvitè, yo te leve kont Kris, yo te leve kont apot yo. Menm si yo leve kont mwen depi se pou la bòn nouvèl de levanjil, m tou prè pou non Bondye glorifye atravè mesaj li. Ebyen se sa m te pase di w, alò mesay la m beni ladan l. Tout glwa pou Bondye. Menm jan w beni an ke lòt moun kap tande l kontinye beni.